Misye di e bagay li m vòlè l. Li ban m di siye dosye fò m. Poutèt videyo a men. Kounye a la men, misye di, jij la di m pral dedomaje yon pakèt kòb m tande pou bagay m vòlè, m pa gen anyen a fè nèg la men. Non, m di w, si misye di w sa, misye gen rezon, paske misye wè w nan lakou leta, e travay l ou ye, w a fanm w ap fè videyo, e w ap pale yon lang ki diferan ke l pa konnen. Fòk nou pridan a vi nou, men bon misye vin ansanm avè w men, gen nèg ki t ap tiye w men, fòk ou pa kriye pou sa men, priye Bondye paske m te pale w men. E lè w nan madanm ou, ou sipoze, gen de bagay ki sipoze sekrè mezanmi. Ou konn sa m di la, m te pale w. Ou konn sa m di la men. M pa pou kò m men, priye Bondye men, wè si te ka, kòman w te ka antann ou a misye paske m pa ka di anyen nan sa men. Si bagay la rive lajistis men. Pito e lajistis li te ye men. Gen de kote Ayiti si te ye li t ap mouri men. M pa kriye frè m. Paske mwen, m pa ka wè strès men. M pa ka strese brother.